Manzè sove, l al jwenn mari a pandan mari a lage, manzè al jwenn mari l. Sonje m E nan bouch moun m ap konnen. Kounye a men kote m vin tonbe sou manzè la men. Ok, La Masdora, ban m di w pawòl. Kòm sekrè w gentan nan lari, esplike nou kèk ti detay tou, bay vèsyon pa w la, li vrèman enpòtan pou m ta konn vèsyon pa w la. M pa t panse w te nan eta sa non. M pa t panse w te nan eta sa. Sa w ap fè m lan pa posib. Ou mete sekrè m nan lari, ankenn moun sou rezo a pa konnen m gen yon pitit. Èske w wè sa w fè a? Èske m te ba w obligasyon pou w te rete ansanm avè m, pou w te okipe pitit mwen? Èske mwen menm ki te di w pou w te pran ka pitit mwen? M pa konprann sa w ap fè a la. M pa t panse yon moun konsa w te ye. Ban m esplike w. Lè m rankontre a misye, nou kòmanse pale. M di l konsa, papa pitit mwen mouri paske mwen menm, mwen te kite avèk misye, m pa t panse m t ap tounen avè l. Chak jou pitit mwen ap mande m kot papa l, kot papa l ye, li bezwen al kot papa l. Bon, misye te konnen depi nan yon kòmansman m pa t renmen l. M pa t janm renmen l. Tout sakrifis li t ap fè pou mwen, li te fè l paske l te vle. M pa t janm ba l obligasyon pou l te okipe pitit pou mwen. Li pase tankou yon mawozo paske l vle. Èske, La Masdora, talè, misye, ou pa t renmen misye, ou avèk yon nèg ou pa t renmen l, ok, ou kite l ap peye kay pou ou, ou kite l ap okipe pitit ou, bon, ki jan de istwa sa? Imajine w, m fè yon pitit, paran m mete m deyò, m pa t gen kote pou m ale, m t ap viv kot yon zanmi m avèk pitit mwen. M vin rankontre misye nan wout mwen, m ba l tout esplikasyon, just m pa t di l m gen mari ki nan prizon. Paske nèg ki te ansanm avè m nan, papa pitit mwen, te konn maltrete m anpil, li te konn fè m anpil mechanste. Kounye a m vin rankontre misye, m di l konsa, pitit mwen pa gen papa, l mouri, paske pou mwen menm, pou mwen menm, jis kounye a mwen menm, m te panse m pa t ap janm tounen a nèg sa. Men li te konnen m pa t renmen l. M te di l m pa t renmen l e nan nesesite m te ansanm ak pitit mwen. M te oblije asepte pou l te ede m. Men mawozo sa depi nan okòmansman li te konnen m pa t renmen l. Li pa ta konnen, li pa ta kwè yon bèl fanm tankou m. Èske w tande? M ta renmen l. Poukisa m ta renmen w la? Ou pa wè eta nèg la? Èske w tande? Èske w tande? Ou pa wè eta nèg la, mwen menm ki ta pral renmen w. Men ou te mèt mouri, ou refèt ankò nan vi w, m pa t ap janm ka renmen w mawozo lèd tankou w. Èske w tande? E lè moun ou te vin fè pou mwen sou rezo a, m ap pale ansanm avè w. M ap fout pale ansanm avè w. Èske w tande? Èske w tande Jezi? Èske w tande? Pou sakrifis m fè, pou tout sa m fè pou m montre w m renmen w cheri, epi e konsa w vin kanpe w di w pa t janm renmen m. Hein? Ou kanpe kareman sou rezo a w di w pa t janm renmen m. E pou sakrifis m konnen m fè pou ou. Hein? Pitit mwen wi. Ki kè w genyen menm ojis? Pitit mwen w mete sou rezo a. Ki kè w genyen menm? Pitit mwen w mete sou rezo a wi. Pitit pa m wi. Men ki kè w genyen menm? Ok, mwen menm ou chwazi brize. Sa w fè a ou pa t dwe fè l. Ou pa t dwe fè l. Ou pa t dwe fè l. Ou pa t dwe di tout moun sou rezo m gen yon pitit. Ok, mwen menm ou chwazi brize a la kounya, sa w fè a la kounya, sa l ye? M pa t renmen w. Tout sakrifis m t ap fè yo. M pa t renmen w mawozo, m pa t renmen w, m pa t.